ankò. Ban mwen l vit, pa kite m fè jefò. Tcheke mikwo a pou m plen pip yo. Bann tilolit gwo. Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la. Se ankò zanmi nou Junior k ap pale. M swete nou te pase yon bon moman malgre ke de tout sa k ap pase nan moman sa la kounye a ki pa fasil pou nou e m konnen tout sa sa k genyen kòman de travay, de aktivite ke nou pa kapab antrepran nan moman sa, m konnen tout sa. Men m kapab di nou gen kèk bagay jodi a m ta vle pataje ansanm avèk nou. Premyèman se sou bi pa mwen osijè de travay pa m. Kòm m te di nou deja, semèn pase pli wo, bòs travay mwen an te rele mwen, li di m konsa ke m ap gen, travay la fèmen pandan pou 2 semèn, men nan 2 semèn nan, y ap peye m pandan pou 2 semèn nan. An byen antandi ke m te vrèman kontan, ki vle di, m p ap travay pandan pou 2 semèn nan, men m ap jwenn, kòman m te ka di sa, yon paycheck pou m te kapab peye bil mwen, e jan nou di l an Ayiti, pou m te kapab peye bòdo m. Ebyen, konsa, m kontan avèk sa, men, samdi ki sot pase a la a, m jwenn yon lòt call, yon lòt apèl, bòs la rele m, sa l di mwen, m panse m pral jwenn yon mesaj ke l ap di m, ok, m swete ke nan lòt semèn pase oubyen lòt semèn k ap vini, n ap ouvri. E poutan, misye rele m, li di m konsa, ebyen, men sa k gen la kounye a, travay la, nou fèmen travay la, nou poko konnen, men petèt yo kapab ouvri travay la, nou kapab reouvri an mwa jiyè. Men pandan tout mwa jiyè sa a, kòm m te di w pase, kòm m te di w deja, y ap peye w pandan pou 2 semèn, enben 2 semèn nan gentan rive, ki vle di 2 semèn nan se jodi a, jodi vandredi a ki se dènye jou nan 2 semèn nan. Se ke yo peye m 2 semèn sa a, enben misye di m, nou p ap gen, yo p ap peye nou ankò. Pandan pou rès 2 mwa k ap vini an, si w di an mwa jiyè, nan ki mwa nou ye la kounye a? Nou an mwa avril, avril, me, jen, jiyè, prèske 3 mwa. Enben sou 3 mwa sa a, m kapab di w, nou p ap peye. Ki vle di nou, mwen p ap jwenn paycheck. M kapab di nou ke sa vrèman boulvèse m. Byen ke se pa mwen sèlman ki nan pwoblèm nan, men tout moun gen dwa nan yon pwoblèm, men yo pa nan menm, yo pa gen nan menm, yo pa gen menm, kòman m te kapab di sa, menm rezilta avèk, ansanm avèk de pwoblèm nan, paske moun nan gen, gon lòt moun ki gen dwa pa gen kòb, yo pa gen chèk, yo pa jwenn paycheck nan travay yo, men yo gon yon lòt kote yo kapab jwenn, yo kapab jwenn yon moun ka ede yo, oubyen yon lòt kapab, m pa konnen. Men, pou mwen menm, m kapab di w, zanmi m, sa vin pèmèt m ap chita la petèt pou 2 mwa edmi, chita lakay san fè anyen. E san fè anyen ke nou konnen ke gen pou anpil bagay ki pou peye. Bil kay, asirans machin, manje, ou konnen tout bagay yo. Si w ap viv isit, m kwè ke m pa bezwen menm di w anyen, ou konn tout bagay. Ebyen se konsa, zanmi pa m, lè bòs la rele m, se nouvèl sa l ban mwen, e mwen nan yon moman la, m pa kapab, m kapab di nou, m pa konn kisa pou m fè ak sa m pa fè, paske kesyon travay la, e pa yon bagay ki nan zòn nan menm. Paske se tout kote nèt, tout travay ki ta pou genyen fèmen, e chita la pandan pou 2 mwa, prèske pandan pou 3 mwa sa, pa fè anyen ke ou gen bagay pou peye, li pa fasil. E ou menm, m kwè ke anpil nan nou menm k ap viv isit tou, nou gen dwa viv Florida, nou gen dwa viv Boston, kèlkanswa kote nan Etazini an n ap viv, nou konnen bagay yo, m ta eseye konprann egzakteman bò kote pa nou, kòman nou fonksyone nan sijè de sa. Èske nou toujou nan travay oubyen èske, m pa konnen kòman nou fè l. Bon, mwen menm, pou mwen, bò kote pa m, li pa bon bò isit. Li pa bon ditou, ditou, paske m pa gen okenn sipò. Se jis E pa, m kapab di w, se pa Ayiti sa a ou Ayiti ke ou gen yon zanmi w, oubyen yon kèlkonk vwazinay, m pa konnen, ou kapab al kote l di konsa, monchè entèl prete m 1000 goud la, prete m 2000 goud, m ap peye w li pou mwa k ap vini an oubyen bagay sa yo. Isit pa gen sa. Pa gen bagay konsa isit. Si w pa gen kòb la nan pòch ou, si w pa gen nan bank ou, enben ou deja pa genyen l. Ou pa gen okenn moun ou pral frape pòt pou l di prete m isit, prete m isit. E sitou, pou mwen menm osi se l on ti jan pli mal. Rezon an ki fè m di on ti jan pli mal, paske m pa gen zanmi. Mwen pa gen okenn zanmi m pral di, monchè, m bezwen on 500 dola prete la, sa w ka fè pou mwen? Èske w ka prete m li pandan m ap peye w li nan mwa k ap vini an? Pa gen bagay konsa. Sa ke la pou m di w, anpil moun k ap viv Ayiti ke konprann lè w isit se, m kapab di w se nan paradi w ye, ou pa gen okenn pwoblèm. M ta renmen swete, m ta fè yo konprann ke jan moun yo konprann nan, li pa konsa. Li pa konsa paske ou travay anpil pou reyisi 2 dola. Ou wè sa m di w lan? Men, anpil nan nou menm, anpil moun Ayiti konprann depi w isit Ozetazini, depi w aletranje, bon, w ap viv. An mòd moun yo, an mòd slogan ke yo itilize, depi w aletranje, ebyen monchè, se nan bwason w ap viv. Se e dyaspora ou ye. Wi, m ka konprann sa nan yon fason, si w aletranje, ou p ap viv menm jan ansanm avèk yon lòt moun k ap viv Ayiti. M ka konprann sa, paske depi w ap travay, fonksyònman an pa menm jan, m konprann sa. Depi w ap travay, fonksyònman an pa menm jan. Men an menm tan, pa panse ke se nan syèl ou ye. Pa panse ke se nan syèl nou ye lè nou yon moun aletranje. Enben, zanmi pa m, se sa m te di nou, se sa m te gen pou m te di nou jodi an. E m ta swete nou vrèman, vrèman branche, rete sou chanèl la. E konsa tou, e chak fwa mwen menm m ap pote kèlke mesaj pou nou, e m swete nou kapab konnen, wè sa. E pa bliye pou nou sipòte m sou chanèl la, paske san nou menm, m kapab di nou sa, chanèl la p ap avanse, p ap avanse, chanèl la p ap al pyès kote san nou menm. Men avèk sipò nou, m kwè ke n ap avanse pi devan pou n bay plis enfòmasyon sou sa k ap pase. Byen, on ti bagay, on ti bout m ap di nou. Ou konnen, anpil moun, m te, semèn pase, m gen yon moun pa m ki rele m, li di m, monchè, a, bagay yo pa mal pou ou la non papa, paske m tande ke prezidan an pral bay chak moun lajan. E prezidan an menm, m di konsa, m tande ke gen moun ki di m konsa, yo pote manje chak jou, chak maten, yo pote manje devan pòt kay ou, depi w ouvri pòt la, epi w wè yo pot manje a devan pòt la, nan pa pòt kay la. Zanmi m, si m di w, mwen pa, m sote, m etone, e sa fè m ri, sa fè m griyen dan, m kapab di w. Paske gen kèk bagay w ap tande yon lòt moun ap di w, w ap mande kote yo jwenn enfòmasyon sa a. Mwen menm k ap viv isit, m pa konn bagay konsa. Epi misye di m konsa, li di m konsa ke yon moun ki di l ke moun aletranje yo pa gen pli mal avèk pwoblèm kowona sa a ki deyò a, ki deyò a, ki vle di gouvènman ameriken an, yo bay moun manje chak jou, yo pote manje ba ou, ou pa sòti lakay ou, jis pote manje ba ou. Lè moun sa a di m bagay sa a, m kapab di w, e pa ri m ri ankò. Ki vle di, m kapab di w, frè pa m, zanmi m, si w ap tande pawòl lòt moun, m kapab di w, monchè, w ap touye tèt ou. Franchman, w ap touye tèt ou. Paske, kòm m di nou deja, mwen menm isit m ap viv, m pa konn bagay konsa. Wi, m konnen ke gouvènman an gen yon kesyon de package ke y ap fè. Yon package la ki vle di, chak moun sa yo ki nan travay, ki pa nan travay pou le moman kounye a, yo gen yon bousman y ap ba yo. Yon bousman sa a, petèt, sa pral an dire direksyon ansanm avèk de taks, konbyen kòb yo te konn fè nan taks, konbyen kòb yo fè pa ane. sa pral andire de sa, e an nonb de lè yo wè sa, epi yo menm y a konnen konbyen kòb y ap ba ou avèk konbyen kòb yo p ap ba ou. Men se yon sèl fwa, se pa pou di yon bagay y ap ba ou l semèn sa a, epi y ap ba ou l lòt semèn ankò, non, se yon sèl fwa l ap ye, se yon sèl lè a. Men gen moun ki panse l yon lòt fason, moun yo, oh, pa, oh, ya, gouvènman ap ba nou kòb, bay sa. Mesye, sa m te kapab di nou, pran anpil enfòmasyon anvan n di yon bagay. Paske lè n di yon bagay san okenn atansyon, san okenn panse de li menm, ou ka fè yon lòt moun rayi yon lòt moun. Ou wè sa m di w lan? Paske n ap viv Ayiti, n ap viv isit. Yon moun ki pa konnen Ayiti k ap di konsa, monchè, w ap mennen paske ou gen kòb, prezidan ap ba nou kòb, epi prezidan ap ba nou manje chak jou, bagay sa, w ap mennen pase m. E poutan, frè pa m, se konnen w ta pou konnen. Mwen pako gen, nou pako gen pitit. Mwen menm avèk madanm mwen n ap viv la. Nan moman epidemi sa a, nou depanse plis, nou depanse kòb nan fè makèt plis ke nou pa t janm fè deja. Nou poko janm depanse jan kòb sa nou depanse yo. Se premye fwa nou depanse yon kòb, nou depanse kòb nan makèt konsa. Nou pa janm depanse. Rezon an, ou pa gen moun k ap ba ou l. Si w pa genyen l la, jan m te di nou deja, kèlkanswa bagay la, si w pa genyen l la, si w pa genyen l lakay ou, ou pa gen yon lòt moun ou ka al ouvri, ou ka al mande l. Si w pa genyen l, ou deja pa genyen l. Se pa Ayiti ou ka al frape pòt vwazen ou di, oh, konpè entèl ou pa, konpè entèl ou pa gon gode di ou ta prete m, ou pa gon mamit di ou ka prete m, pa gen bagay sa isit. Kèlkanswa sa yon moun wè yon moun met nan bouch ou isit, monchè se 2 dola ki pou ba ou l. Si w pa gen 2 dola a, ou pa ladan l. Ebyen zanmi pa m, m byen swete nou pase yon bòn aprèmidi, pase yon bòn tan, e pa bliye ankò abòne sou chanèl la, e konsa n ap jwenn plis enfòmasyon sou tout sa k ap pase.